pase? Sa nou fon gòl kout tèt avè l, fè 3 minit anlè. Gèt! Tou ap bay manti menn. Bagay sa m rayi avè w la wi frè. Menm 3 segonn yon nèg pa ka fè anlè nou menn. Nou pa di anyen la mesye. Bon nou pa tande aprè Barcelone pou y achte LeBron James nou menm. Yo, Blackie, ou konnen m. M ka kite pla men m nan figi w la wi. Se toujou ap bay manti vre, konsa misye ye vre papa. Mesye, gade yon bèl ti fanm k ap vin la mesye. Bèl ti fanm vre. Manzè pa fasil menm non baz. Sa fè sa ye? Yo tèlman mache bay blòdè fo nimewo baz. Lè w ap bay blòdè fo nimewo, kalòt li va pran. Ou ta bay kalòt ou menm. Mesye silans, m pa montre nou kòman jènjan pran nimewo. M pral wè w menm. Salut demwazèl. Salut. Sa fè m plezi, m wè yon bèl timoun k ap pase nan zòn nan. Se kòman w rele menm? Falè. Oh, non m se Bravson. Enchante Bravson. Ok. Silvouplè, ou ka ban m nimewo w? Non, m p ap ka ba w. Poukisa? Pou anyen. Silvouplè, ou mèt ban mwen l. M p ap ka ba w non. Telefòn nan pa mwen. Ou menm lanmou, w ap ban m manti cheri. Pa fè sa, silvouplè ban mwen l. M pa kwè m ap ka ba w. Fè sa pou mwen, ou mèt fè sa pou mwen. 34 50 61. Yo, Black, genlè manzè ap bay nimewo a vre papa. Manzè genlè ap bay li vre jan m wè la. Lè yo kontan vre. M ap rele w tande cheri. M ap voye 5000 goud pou ou. Ey mesye son fo nimewo m te ba w.